Action. Mwen menm frè m nan, chak jou m di sa. Chak jou m leve m di sa. M di m pap antere pitit. Se pitit ki pou antere w. Paske lè w kòmanse granmoun, djòl ou ap fè bave, w ap tata sou ou, fò w gon pitit ki pou siye bave nan bo djòl ou, lè w mouri ki pou pote w ale nan simetyè. Sa rele tèt sèk ey. Ebyen se kounya la se la grand mode. Se timoun kap tonbe. Timoun nan pako gen 10 an, li pako gen 15 an, li pako gen 20 an, li mouri. Bon kounya, sou kont kiyès yo lage ti lèzanj sa? Kounya pou lal vòlè. Sou kont kiyès yo lage, kiyès kap bal ledikasyon? E yo toujou di se manman, papa ki leve timoun. Men kounye a m vin la, m tande se yon kesyon de chifonnen ki nan kont ansanm avèk Ronald Poutè ki lakoz Ronald mouri. Anmwey! Oh! Sa w gen frè m nan? Kisa yo di w chifonnen fè? Yo di m miche nan kont pou ti moso tè sa la, epi li menm ki tann pèlen ki koz Ronald mouri. Oh Bondye, oh Bondye, chifonnen pa gen chans mesye. Se ou chifonnen an? Bon, m poko kwè non. Mezanmi, mezanmi, mezanmi! M'en Ronald! Adye Bondye manman wè! Adye Bondye manman wè! Men kòmè ap mete w. Plezi tounaj. Bali pa ka kriye. Mezanmi wè mizè nou lè nap tann moun yo kriye. Mani pa ka kriye. Mani pa ka kriye. Mani pa chèch. Epi talè la konn travay la bon kriye a. Bon kriye a. Ki dlo k pral vini an? Dlo natirèl la. Ok. Action. Mwen di w sa, mwen di w olye w nan pale anpil rete lakay ou, si w pa bezwen deyò pa soti, paske m pa renmen lè w ap pale anpil, paske lè w ap pale anpil se kòmsi se nan kè m pou ta ye, pou wè kòman kè m ap dechire, mwen pa dakò pale anpil cheri. Cheri, yon move sezisman m sot pran la wi. Sa gen ankò? Ronald ki t al lakay madanm li kounye li yon bò kot fanmi l yo kounye a la li pase wè Ben wi kounye a la li madanm Ronald di konsa li fèk sot wè Ronald Ronald di li pral chèche rad li wi M pa tou pete telefòn nan M ap fout tout sa yo nèt wi. Non m pap jete pyès. M pap jete. Ni m pap jete bout sa yo, m ap kenbe yo la. Ok. Action! Mwen mwen fout fè tèt ou sou konn se tchès fout kilòt tanga mèd ankò. Nan mèd paw tou sikren. Wè mwen sikren m pale w. Wè map rèd sou ankò sikren. Vye mal papay. Wè map rèd sou ankò. Wè le jou m ta tande w fout frè djòl ou nan relasyon mwen a Manie wap avèm wap kwaze. Gad on tchanpan mesye. M pa pran kibo tande. Mal papay. Mwen di w sa sikren. Mwen di w sa sikren. Mwen di w wè mwen avèk Manie wap pèsekite a. Sa w ap chèche a wap jwenn li. Sa w ap chèche a w ap jwenn li. Bengal, ou twò piti pou benyen nan san sa a wi. Ou genlè panse lè w ap fè tout ti derespektan w yo la, fè tout radòt ou yo la, fout panse se pè moun pè w. Bengal, tonnè kraze m ansann, ou twò piti pou benyen nan san sa a wi Bengal. Action! Adje wi donk. Adje wi donk mesye gade jiska prezan map tranble wi. M pa rete kwè sa m tande a si se vrè. M pa rete kwè menm paske m apèn pale a pitit la m pako gen 2 jou depi m pale a pitit la. M pako gen 2 jou depi m pale a pitit la m pako gen 2 jou. Pou se nouvèl sa m pran m tande pitit mouri. Adje wi donk. Si pitit sa ta mouri tout bon. Ayayay mwen. Hum. Sa grenn pitit la m ye. Pitit la sanble avè m tèt koupe tout moun ap di se marasa m ye a pitit la. Ou kwè se vre? Ou kwè se ta vre mesye pou m ta tande pitit la mouri? Ban ban mwen si m ta rive nan lanmò a. Ban mwen si m ta rive. Adje wi donk. M ta fè zèb pa leve bò isit la. M ta fè m ta fè kaka voye bò isit la. Action. Pou sa w fè konsa Mani? Bengal pa swiv mwen, mwen m di relasyon sa mwen m bay vag m kite l. Mani, Mani fò w tande, fò w pa ka vire pandan m ap pale avè w Mani. Se mwen k pral viv avè w, e pa manman m k ap viv avè w la. Kounya pou w ap lonje m bag, manman m ki te ba w bag la? E pa manman m ki te ba w bag, ou pa ka ap lonje bag la, lonje bag pou di w ap remèt bag. Mwen m pap dakò pou moun ap vin souflete m jan jan ap souflete m nan, m pap dakò sa vre, m pap kapab. Ou mèt al lakay ou Bengal, ou mèt al lakay ou. Mwen bagay sa m pa wè sa pou m fè nan bagay sa ankò. Mani ou konnen depi byen depi depi avan nou tout te konnen erè a soti nan nou menm paske se nou ki te dwe gentan met granmoun yo okouran. Ou imajine w si w te nan plas mwen ou te ka aji konsa tou. Pou w gon sèl pitit gason pou w tande l avèk yon moun moun nan te gentan gon pitit. Se nou k fè erè a. Erè a nou fè se paske nou te dwe gentan met granmoun yo alèz men mwen menm avè w nou te gentan konn tout bagay. Nou te dakò nou alèz nou di ke n ap planifye pou nou wè ki nan met granmoun yo okouran. Kounya pou di yon bay relasyon vag. Mwen m pa gen pwoblèm a sa men mwen m bay m bay bagay sa vag m pa kapab m pa kapab ladann ankò mwen pou manman w ap vin bat mwen jis lakay mwen m pa kapab m pa nan bagay sa ankò. Sa gen la Mani? Mani! Koupe ti kòz ou pa pran fè a. Ti bouch men bò isi, kounya fè yo baw zaboka. M gentan pati mezanmi, m gentan kite peyi a. Sa se kas. Men, men. Bon, ou gen tout zaboka sa nan men w. Ou gen tout zaboka sa nan men w. Gen moun dèyè tou k ap vini wi. Pa fè dezòd. Ti wouch. Kilè sa? Yo wè w nan fiyansay la. Fiyansay poko menm fini pip. Yo pran w a yon lòt. Li poko menm, lòt la poko menm fini pip. Yo pran w ankò men y ap pran w ankò a yon lòt. Pa fè m bay sa, pa ban m lajan ankò. Pa fè m sa non. Pa janm ban m kòb ankò. M t ap bat ou chak jou. Pa ban m kòb pou m peye. M t ap bat ou chak jou. Bon sa l fè nan sousi l la tou? Wi, wi. Sa l fè nan sousi l la? Si mwen pa fè nèg la 500 dola, m gen pou 500 dola. Nan kesyon kwafe, ti fanm avèk Lori ki pase plis lajan. E sa fè w menm chak jou vini yon kalite chòt. Kòman te ye? Bato a, bato a, pa prepare w pou ale. Pa prepare w pou ale. Bon, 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 sa la. Alò mwen ki pral gen la. Poukisa? Jodi a m aprann li anpil. M aprann li anpil. Oh! M pral jwenn li 5 è, 5 è, 5 è. Mwen menm la pou 6 è. Pa gen anyen m pral fè lakay mwen la. M la pou 5 è. Mwen la nou mèt banm 10 è di swa la mwen. Bouch manman li fè manje. Hey, bon bagot. Bon bagot. Ou wè si imaj nou vin pran. Ou fè gwosè depans lan. Rès imaj? Wi. Ou wè si imaj wi, men yo pa pran w. M pap la. M pap la. M pap la. M pap la. Serye wi. Non, bon, non, menm si m pa gen manje la kaka. Manje m konn vin la. Mwen menm m pa janm manje. Non, pa gen manje demen, se sak fè w pap la demen. Chifonnen moun ki banm kòb peye n poko manyen m non. Sèlman ti kout. Bon l poko fini. Pa vin manyen m pa vin Ayiti. Pa vin manyen nan tèt li, pa vin manyen nan tèt li. Pa pran m, pa pran m. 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 M pa pran w. Men zaboka nan men. Kote kote zaboka pastè a, pen za pastè a. Men nan men Mani. Ey, pastè pa nan Mani non. De grenn pen m genyen an. Bon zaboka gen gen ladan. Pastè pa nan Mani. M pa pastè non, m poko abiye. Bon. Bon zaboka gen jilèt ladan, m pese. Banm kare a kounya. Pastè, pastè pa gen oh. Wi. Kot pen, e pa nou se pen an. Wi. Men boul bengal. Kameraman, m pral pou sèn nan byen rapid. Men ban yo. Fede pral jwe, Fede pral jwe. Ok. Fede bèt nwa. Respekte DG a mwen silvouplè. M pap jwe jodi a. Kounya tout moun mete non sou kò paske moun nou manje nou bwè. Epi baton chokola. Non, jodi a n ap pale fò, sitou pou mwen. Ey, ey! Depi l tonbe l pa bon. Eh, danje pou Brezil. Men li pase. Ban m gen la pa. Ban m gen pou. Ti kous kote ba li a. Tounen maten, tounen maten. Ti kous, ou pa gen respè pou aktris la? Bat, bon boutèy sa, ba tout zaboka mwen. Ba tout zaboka. Ba sa, oh, mwen konnen gason pa manje konsa. Mwen menm, e sèl m pa ka manje pen, depi m manje pen tèt vire. Li bay tèt vire. Ni zaboka tou wi. Mesye, nou bon rechaj nan 3 epizòd n ap pran la. 3 epizòd. 3 epizòd. Kadjo, kadjo! Pa di way non. Jodi a la e tout li menm la wi. Jodi a madanm nou ba tout moun manje men ni. Pa pale fò, pa pale fò, lajan nou k ap travay. DG nou, DG lajan nou k ap travay. Ok, ok, ok.